Sa. E nou di w sou chanèl w ap gade, nou envite w abòne ladan l si toutfwa w poko fè sa. Nou chwazi fè videyo nan optik pou nou ede tout moun ki ta vle vin yon YouTuber. Nou konnen nan moman, avèk 1000 abòne w genyen, 4000 vizyonman pa è pou yon ane, byen antandi. E YouTube li menm, li peye w. Ok? Nou pwal fè videyo, anpil videyo sou sa, pou n akonpanye chak grenn moun ki ta vle fè sa. Men jodi an, nou vle fè videyo sa de manyè jeneral e pou n kapab montre w kijan w kapab kòmanse. Jeneralman, depi w gen yon telefòn nan men w, Android, ou gen email ou la, ou gentan gen YouTube. Yon fwa ou rantre nan aplikasyon YouTube lan, l ap jis konfigire avèk email ou an, non w, tou sa. Sèlman ou menm, si ou bezwen fè yon kanal pèsonalize, w ap jis chanje non kanal ou, tou sa. Ok? Ebyen, trè enpòtan, ou bezwen yon email, ou antre sou YouTube, epi ou gen kanal. Sa w ap gade la, mwen menm, mwen genyen anpil email, chak email mwen yo genyen yon kanal. Gade pou w wè. Si w ap byen gade, si m al nan cambiar cuenta oubyen changement de compte, w ap wè. Ok? Lòt bagay ki enpòtan, avèk yon grenn email, ou ka genyen plizyè kanal. Trè enpòtan. W ap gade. Lè w fin genyen kanal lan, sa ki enpòtan, ou sipoze pèsonalize kanal la. Fòk kanal lan piblik, fòk ou pèsonalize l. W ap gade pou wè kanal sa, yon antèt, ok? M gen foto, ok? Kounye a la, si m bezwen pèsonalize kanal lan, si toutfwa li pa, m ap klike, w ap wè sa li make, ton canal, sa depan de ki lang ou klike la. Oubyen tou, wè li tou sou li. Ou prale nan pèsonalize kanal. Ok? Ou pral nan konfigire kanal la. Ok? Pèsonalize kanal. Se kisa? Se chanje tou sa, chanje antèt lan, chanje foto. W ap gade pou wè logo pa w, ok? Li ba ou videyo ou mete deja yo. Ok, tout sa yo fasil. E w ap wè si m mete menm la, l ap ban m aksè. Ok? Sa rele pèsonalize kanal lan pou moun yo wè. Yo gen yon lis de repwodiksyon pou moun ki vle vini yo, pou moun ki fenk vini kanal nou yo kapab wè premye videyo w vle mete. Sa depan de ou menm. Pèsonalize kanal la vle di chanje pwofil. W ap jis yon ti kreyon pase, Google ap ba w aksè foto ke w te prepare pou mete pou antèt, gade byen, ok, dimansyon. Si li pa gen rapò avèk dimansyon yo mete a, dakò, w ap tou wè ki kantite, epi w ap edite l, epi w ap mete afè w. E sa ki rele pèsonalize. Nou pral konfigire kanal la. Kanal lan, ou prale ankò. Ok. W ap wè la, se la ou kapab konfigire. Ok. De pèsonalize, n ap pale de konfigire. Ale nan Creator Studio ki se kote ou kapab konfigire chanèl ou. Konfigire a se kijan? Konfigire a se gade si kanal ou an piblik, se ki monetizasyon an ye, e kijan m ta kab di sa, èske ou vle pou moun k ap gade YouTube ou yo, kanal ou an, èske l kapab wè kantite de moun ki enskri nan kanal ou an? Lè w ap monte yon, lè w ap mete yon videyo, èske, kijan w ap fè videyo a? Ok. Ann ale. Kite sa ap mache. Pa bliye pou pèsonalize, pou pe chanèl ou, ou pèso, ou al nan tout kanal, sa depan de tach oubyen tu canal an espanyòl, ok, oubyen your channel an anglè, sa depan de ki lang laptop ou an ye. Ok, gade pou wè panèl kanal lan. La, sa se yon nouvo kanal mwen genyen, tou sa. Genyen de tip de Creator Studio. Yon ansyen, yon nouvo. Mwen menm, m itilize ansyen an, m santi m pi alèz ladan l. Ok? Si w ap gade pou wè, ann desann la. Relasyon. An nou al. Ok? Kesyon. Se bagay an gwo. E ladan w ap wè, wè sa YouTube di w. Li di w bezwen 1000 moun, w ap bezwen 4000 moun. Lè ki voye demann lan, men li pa nesesè si w poko genyen yon bon kantite moun. Kounye a la, lè w bezwen konfigire kanal ou, swa ke w al la, konfigirasyon, sa nan nouvèl Creator Studio a, ok? Ok, gade byen. Ok, jeneral, ou tou chwazi. Ok, ou antre la nan kanal, w ap konfigire kanal ou. Ok, tout sa, wè, konfigirasyon. Si ou vle chanje non kanal ou, ou kapab ale la. Konfigirasyon. Mo kle sa yo se ou dwe mete ou panse ki gen rapò avèk kanal ou an. Pa egzanp, kanal ki pale de motivasyon. Mete motivasyon, ere, tout sa. Ok? La, lè w klike ladan, w ap wè kisa pou fè. La, se seri de mak agwa, ou konn lè w ap gad videyo an, epi gon ti bagay ki parèt sou bò dwat videyo a, ou kapab mete l la. M chwazi pou l parèt, ok? Pa bliye sa, se nan nouvèl yo a. Kounye a la, m prale, mwen si m kapab gentan rantre nan kesyon nouvèl. Ok, m pral nan tout kanal. Ok, sa vle di prezantasyon an gwo, an detay. Ok, sa vle di m montre w li nan nouvèl Creator Studio an. M pral montre w li. Mwen m pi renmen ansyen an paske m wè konfigirasyon an fèt pi fasil. Ou konprann? Ann ale. Ann ale, timoun. Kounye a la, gen fason YouTube montre w, pa egzanp, YouTube montre w senbòl la. Sa se YouTube Studio. Ok, sa vle di se menm Creator Studio a. Si m klike la, si m klike la konsa, ou pral wè. Tou, lefèt ke nouvèl tou mande w èske ou vle kontinye nan ansyen an. Mwen menm mwen toujou kontinye nan ansyen an. Paske m santi m pi alèz. Pa bliye sa m montre w se nouvèl la. Ann ale pou nou wè. Ok. Ann ale timoun. Ok la. Ann ale nèt mwen trè, trè lan. Eksplikasyon jeneral sou kijan w kapab pèsonalize yon kanal avèk kijan w kapab la. Ann ale nèt mwen vrèman lan. Ok, pa bliye bezwen pèsonalize kanal la, ou wè kesyon chanje pwofil, foto pwofil, chanje an tèt, montre w ki bò pou w ale. Kounye a la pou nou prale. Wi. Non, nou te vin la. La, m pral dirèkteman sou yon lòt kreye l. Fenk kreye kanal sa. Sa se, m gentan montre nou avèk premye kanal sa, kijan nou ka, m ap fè cambiar de cuenta. Ok, m prale sou yon lòt kanal. Ok, sa ke m ap fè, pou nou pa tèlman pèdi tan, m montre w kijan ou kapab, kijan w kapab pèsonalize kanal ou e konfigire kanal ou avèk premye, avèk nouvèl Creator Studio. Ok? Pa bliye m di nou gen 2, sa se nouvèl Creator Studio an, pèsonalize kanal ou e kijan ou kapab konfigire kanal ou. Kounye a la, m pral fè yon lòt videyo k ap vini apre sa pou m montre w kijan ou kapab fè l avèk nouvèl, avèk ansyen e Creator Studio a. Ok. Nou di rete branche, videyo ki vini apre sa, se videyo a. Se lòt videyo k pral pale w de nouvèl Creator Studio a. Ansyen Creator Studio a, padon. Dakò? Tchao, a la prochaine.